Yo di Ariel, men kisa pwopozisyon yo ye. 1, 2, 3, 4. E pami pwopozisyon yo, gen yonn ladan yo fòk ou demisyone. Ariel di, retire sa nan lespri nou. Bagay demisyone a, mwen pa ladann. Si gon grenn bagay mwen bezwen fè nan moman la, se retounen nan peyi m. Associated Press k ap pale, se pa mwen, m pa t la. M pa t avèk nèg yo, m pa pale a nèg yo, Guerrier. Li di si gon grenn bagay li bezwen fè nan moman, se retounen nan peyi l. Se sa l bezwen fè. Nan vi wè peyi l. Petèt peyi a manke l, Guerrier. Bri bal yo manke l. Ou konprann? Teritwa pèdi yo manke doktè a. Anvi wè peyi l. Moun k ap mache nan lari pa gen kote pou yo dòmi, l anvi wè sa tou. L anvi wè sa, peyi a manke l. Men kwizin ayisyèn nan ka manke l tou. Non, li bon vre. Yo fè ti diri a lalo nan Villa d'accueil lan anlè a. Ou konprann? Yo fè ti. Gen anpil bagay ki ka manke l. Gen anpil bagay ki manke l, ou konprann? Si l gen mennaj li konn al wè l anlè a tou. Li gen dwa, yo gen dwa manke l tou. Antouka, PM nan di li menm bagay demisyon sa retire l nan tèt. Men sa l ap dirije la? A bon? Se kesyon sa m ta pral poze, apa w poze m ni ou menm. Kounye a m ta ka mande. Poukisa PM nan anvi vini konsa? Èske l paske l estime tèlman gen dezòd se li k pou vin met lòd la? Tant mieux. Paske l di peyi l gen pwoblèm, fò l gon bagay li ka fè toujou, li ka sove. Èske se paske PM nan twò renmen pouvwa e ke l pran l kòmsi se byen manman l ak papa l, li pa vle kite l, li prefere mouri pou li? Oubyen èske PM nan gon bagay l ap kache, li kwè ke si l pa premye minis ankò, si l pa gen pouvwa ankò, y ap dekouvri l? Se kesyon m ap poze. Egzakteman, tout Ayisyen sanse ta ka poze kesyon w poze a la. Poukisa PM nan enterese retounen nan peyi a avèk tit premye minis konsa? Pase imajine w Johnny, on moun ou premye minis, prizon ap kraze, ou pa la, ou se premye minis, teritwa. Pèdi, ou la w ap konstate. PM nan vle di si l te la sa yo pa t ap fèt. Ah bon? Ah ben, Bon, e sa m sipoze, e sa m sipoze. Pou l vin met lòd. Paske l di se yon derespektè, e paske l pa la k gen tout bagay sa yo. Dayè bagay demisyon, bagay pwosesis politik, bagay sesi, se pawòl pa blan, si blan gen yon èd l ap ba li, si gen yon sipò l ap ba li, se fè l vin nan peyi l, paske se sa k enterese l, li menm retounen nan peyi l. Oubyen tou, èske se paske PM nan vle pwovoke yon kawo ki pi malouk ke sa n gen la? Paske si n di l sinik, pa gen anyen l p ap fè. Ann konkli. M sot ap poze kesyon poukisa l vle rete, kisa l ap chache, kisa l ap kache tou. Ebyen, jiska minit n ap pale a la, se sèten PM nan li pa nan peyi a. E daprè EFE, ajans espanyòl sa, sekretè deta Pòtoriko a di grenn preyokipasyon Ariel se retounen, se tounen l vle tounen nan peyi l, nou sot di sa. Men yon lòt bò, gen pòtpawòl FBI la nan San Juan, nan Pòtoriko, ki konfime ke Ariel Henry li nan yon batiman kote se FBI k ap siveye l. Wè bagay sa, depi yè l ap pichkannen lespri m, Guerrier. Se kòmsi PM nan nan prizon, an rezidans, pa konsa, rezidans siveye? Se nan prizon yo met PM nan la. Se kòmsi sa. Ala derespektan lè w pa respekte tèt ou kòm chèf. Gwo chèf nèg la ye monchè. Non men se pa serye sa. Bon l chita yon kote la. Yo ka fè Poutine sa? Si n kwè, oh men, si n kwè tout enfòmasyon ki disponib yo, yo di w PM nan vle vini, e pa vre? Or, li twouve l nan yon rezidans siveye, e se pòtpawòl FBI la ki konfime sa, li pa. Siveye pou kisa? Bon, m di rezidans siveye, paske lè w nan yon batiman, se FBI. Bon, yo pè pou yo pa vin touye l la, podyab. Hein? Ebyen, Guerrier, e kont volonte w la wi. Si w vle vini, ou pa ka vini, pa vre? Ou pa lib de mouvman w pou di, pa egzanp, pandan w Pòtoriko a, kòm se yon eta yo di m ki asosye ak Lèzetazini, ou pa bezwen viza, ou pa bezwen twòp fòmalite, ou jis peye tikè. Si PM nan di, li pa ka deside pou l di ba l al bwè krèm li Miami, pa egzanp. Li pa ka deside pou l di annatandan peyi a oke, ba l fon rive Boston la, ou konprann, pou l al wè de twa zanmi. Se yon kote l ye, sof ke l gen aksè a telefòn li, kout fil ap fèt, epi devan pòt la, oubyen devan chanm ni an, oubyen devan baryè a, gen de ajan de biwo federal envestigasyon, bagay konsa. Enben, PM nan pa lib de sè mouvman non. E depi w pa lib de mouvman w, Guerrier, pa gen de, pa, yo mèt te mete tout liks posib pou ou anndan kay la. E nan prizon w ye. Ou pa vle di sa. Nan prizon e si tout bagay sa yo revele yo. Se son chantaj y ap fè l fè kòm li pa vle demisyone, y ap di l tande non mon frè, kòm ou pa vle demisyone, ban m di w, men sa n gen pou ou la. Ok? Si w pa vle demisyone, n ap fè w demisyone jan w vle a. Men, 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 men. Èske se yon bagay konsa? Nou pa konnen kesyon n ap poze. Oubyen tou, èske se yon kote yo di PM nan, yo di men kondisyon pou w sot la. Nou pa gen pwoblèm pou nou mennen w ale. Nou pa gen pwoblèm pou nou fè w vini. Nou pa gen pwoblèm pou fè w vin nan peyi a, men fò w vin nan peyi a tankou yon chèf, tankou yon senp sivil. Fò w retounen nan peyi a tankou yon senp sivil. Se kesyon n ap poze, nou pa konnen non. Yo ka mande l fò l demisyone anvan l ale. Tout tan l pa demisyone, li pa prale. Ou konn sa m konprann nan sa w ap di a, Johnny? E mwen k ap di l? Ok. Bon, m site non ba ou. Ou konn sa m konprann nan jan w ap pale a, de preferans? Gade, m site Efe pou ou, e m site sekretè deta Pòtoriko a, m site pòtpawòl FBI la nan San Juan. Bon, ban m al mande Luckson Sainvil, kòman moun sa yo rele. Ou mèt pale wi, Adiani. Ou konn sa m konprann? Li trè enpòtan pou pa kite moun konn sa w renmen. Pase wè nan renmen vwayaje PM nan. Ou wè kote. Ban m al gade pou m wè, m al gade. Pase pou moun yo pa panse mwen k ap fè pawòl yo e mwen k ap fè sansasyon. E ban m gade trè rapidman. Ok. E sitwayen ki pòtpawòl, si m kwè sa Luckson Sainvil pataje yo, sitwayen ki pòtpawòl FBI la nan San Juan, nan Pòtoriko, ban m li l an fransè souple, pou nou pa di m fè fot nan anglè moun yo oubyen nan espanyòl moun yo, misye rele Limary Cruz. Misye rele Limary Cruz, se li menm ki di li pa ka bay twòp detay sou sitiyasyon Ariel Henry a, men sa k sèten, se FBI k ap jere sekirite ak kote pou Ariel dòmi. Sa vle di sa l vle di a. E lòt sitwayen an ki li menm se sekretè deta Pòtoriko a, pwobableman e li menm ki jwe wòl minis afè etranjè a, m kwè misye rele. E kenbe yo kenbe l! Pou w di kisa l ap fè? Kenbe yo kenbe l! Apa lè nèg yo rele l nan telefòn, yo mande l sa l deside, li di li men e tounen l bezwen tounen. Donk e kenbe yo kenbe l. Apre yo gen dwa di yo te kidnape PM nan. Ou sonje sa nèg Lavalas yo te di an 2004? Se te kidnaping yo te fè sou Aristide. Yo ka di sa pou PM nan, Guerrier. Yo ka di sa pou PM nan. Ou konprann? Men kounye a, se kisa nou ka atann lè PM nan vini? A! Konviksyon pa m nan fèt deja. Menm si Ariel te rantre la avèk tout garanti kominote entènasyonal la, tout garanti Lèzetazini, tout garanti Letènèl, tout garanti Lisifè, pa gen okenn fason pou PM nan soti vivan non. Alò, lè m di soti vivan, atansyon wi, e pa mouri m di non, m konnen nou. Soti vivan, swa pou l rete kòm premye minis, pou l kontinye lè rapòte Guerrier. Mardi swa, genlè lè Ariel fèk ateri Pòtoriko Guerrier, gon reyinyon ki fèt sou Zoom ansanm avèk des dirigeants de la caricom. Yo di Ariel, men kisa pwopozisyon yo ye. 1, 2, 3, 4. E pami pwopozisyon yo, gen yonn ladan yo fòk ou demisyone. Ariel di, retire sa nan lespri nou. Bagay demisyone a mwen m pa ladann. Si gon grenn bagay mwen bezwen fè nan moman la, se retounen nan peyi m. Associated Press k ap pale, se pa mwen, m pa t la. M pa t avèk nèg yo, m pa pale a nèg yo, Guerrier. Li di si gon grenn bagay li bezwen fè nan moman, se retounen nan peyi l. Se sa l bezwen fè. Nan vi wè peyi l. Petèt peyi a manke l, Guerrier. Bri bal yo manke l. Ou konprann? Teritwa pèdi yo manke doktè a. Nan vi wè peyi l. Moun k ap mache nan lari pa gen kote pou yo dòmi, l anvi wè sa tou. L anvi wè sa, peyi a manke l. Men kwizin ayisyèn nan ka manke l tou. Non, li bon vre. Yo fè ti diri a lalo nan Vila dakèy la anlè a. Ou konprann? Yo fè ti. Gen anpil bagay ki ka manke l. Gen anpil bagay ki manke l, ou konprann? Si l gen mennaj li k konn al wè l anlè a tou. Li gen dwa, yo gen dwa manke l tou. Antouka, PM nan di li menm bagay demisyon sa retire l nan tèt. Men sa l ap dirije la? A bon? Se kesyon sa m ta pral poze, apa w poze m li ou menm. Kounye a m ta ka mande poukisa PM nan anvi vini konsa? Èske l paske l estime tèlman gen dezòd se li k pou vin met lòd la? Tant mieux. Paske l di peyi l gen pwoblèm, fò gon bagay li ka fè toujou, li ka sove. Èske se paske PM nan twò renmen pouvwa? E ke l pran l kòmsi se byen manman l ak papa l, li pa vle kite l, li prefere mouri pou li? Oubyen èske PM nan gon bagay l ap kache? Li kwè ke si l pa premye minis ankò, si l pa gen pouvwa ankò, y ap dekouvri l? Se kesyon m ap poze. Egzakteman, tout Ayisyen sanse ta ka poze kesyon ou poze a la. Poukisa PM nan enterese retounen nan peyi a avèk tit premye minis konsa? Paske imajine w, Johnny, on moun ou premye minis, prizon ap kraze, ou pa la. Ou se premye minis, teritwa ap pèdi, ou la w ap konstate. PM nan vle di si l te la, sa yo pa t ap fèt. Ah bon? Ah ben, Bon, e sa m sipoze, e sa m sipoze pou l vin met lòd. Paske l di se yon derespektan, e paske l pa la k gen tout bagay sa yo. Dayè bagay demisyon, bagay pwosesis politik, bagay sesi, se pawòl pa blan, si blan gen yon èd l ap ba li, si gen yon sipò l ap ba li, se fè l vin nan peyi l, paske e sa k enterese l, li menm retounen nan peyi l. Oubyen tou, èske se paske PM nan vle pwovoke yon kawo ki pi malouk ke sa n gen la? Paske si n di l sinik, pa gen anyen l p ap fè. Ann konkli. M sot ap poze kesyon poukisa l vle rete, kisa l ap chache, kisa l ap kache tou. Ebyen, jiska minit n ap pale a la, se sèten PM nan li pa nan peyi a. E daprè EFE, ajans espanyòl sa, sekretè deta Pòtoriko a di grenn preyokipasyon Ariel se retounen, se tounen l vle tounen nan peyi l, nou sot di sa. Men yon lòt bò, gen pòtpawòl FBI la nan San Juan, nan Pòtoriko, ki konfime ke Ariel Henry li nan yon batiman kote se FBI k ap siveye l. Wè bagay sa, depi yè l ap pichkannen lespri m, Guerrier. Se kòmsi PM nan nan prizon, an rezidans, pa konsa, rezidans siveye? Se nan prizon yo met PM nan la. Se kòmsi sa. Pa derespektan lè w pa respekte tèt ou kòm chèf. Gwo chèf nèg la ye monchè. Non men se pa serye sa. Bon l chita yon kote la. Yo ka fè Poutine sa? Si n kwè, oh men. Si n kwè tout enfòmasyon ki disponib yo, yo di w PM nan vle vini, e pa vre? Or, li twouve l nan yon rezidans siveye, e se pòtpawòl FBI la ki konfime sa. Li pa. Siveye pou kisa? Bon, m di rezidans siveye, paske lè w nan yon batiman, se FBI. Bon, yo pè pou yo pa vin touye l la, podyab. Ebyen, Guerrier, e kont volonte w la ye. Si w vle vini, ou pa ka vini, pa vre? E w pa lib de mouvman w pou di, pa egzanp, pandan w Pòtoriko a, kòm se yon eta yo di m ki asosye ak Lèzetazini, ou pa bezwen viza, ou pa bezwen twòp fòmalite, ou jis peye tikè. Si PM nan di, li pa ka deside pou l di ba l al bwè krèm li Miami, pa egzanp. Li pa ka deside pou l di annatandan peyi a oke, ba l fon rive Boston la, ou konprann, pou l al wè de twa zanmi. Se yon kote l ye, sof ke l gen aksè a telefòn li, kout fil ap fèt, epi devan pòt la, oubyen devan chanm ni an, oubyen devan baryè a, gen des agents de biwo federal envestigasyon, bagay konsa. Enben, PM nan pa lib de sè mouvman non. E depi w pa lib de mouvman w, Guerrier, pa gen de, pa, yo mèt te mete tout liks posib pou ou anndan kay la. E nan prizon w ye. Ou pa vle di sa. E nan prizon w ye. Si tout bagay sa yo revele yo. E se yon chantaj y ap fè l fè kòm li pa vle demisyone, y ap di l tande non mon frè, kòm ou pa vle demisyone, ban m di w, men sa n gen pou ou la. Oke? Si w pa vle demisyone, n ap fè w demisyone jan w vle a. Men, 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 men. Èske se yon bagay konsa? Nou pa konnen kesyon n ap poze. Oubyen tou, èske se yon kote yo di PM nan, yo di men kondisyon pou w sot la. Nou pa gen pwoblèm pou nou mennen w ale. Nou pa gen pwoblèm pou nou fè w vini. Nou pa gen pwoblèm pou fè w vin nan peyi a, men fò w vin nan peyi a tankou yon chèf, tankou yon senp sivil. Fò w retounen nan peyi a tankou yon senp sivil. Se kesyon n ap poze, nou pa konnen non. Yo ka mande l fò l demisyone anvan l ale. Tout tan l pa demisyone, li pa prale. Ou konn sa m konprann nan sa w ap di a, Johnny? E mwen k ap di l? Ok. Bon, m site non ba ou. Ou konn sa m konprann nan jan w ap pale a, de preferans? Gade, m site Efe pou ou, e m site sekretè deta Pòtoriko a, m site pòtpawòl FBI la nan San Juan. Bon, m al mande Luckson Sainvil, kòman moun sa yo rele. Ou mèt pale wi, Adiani. Ou konn sa m konprann? Li trè enpòtan pou pa kite moun konn sa w renmen. Ase wè nan renmen vwayaje PM nan. Ou wè kote. Ban m al gade pou m wè, m al gade. Paske pou moun yo pa panse mwen k ap fè pawòl yo e mwen k ap fè sansasyon. E ban m gade trè rapidman. Ok. E sitwayen ki pòtpawòl, si m kwè sa Luckson Sainvil pataje yo, sitwayen ki pòtpawòl FBI la nan San Juan, nan Pòtoriko, ban m li l an fransè souple, pou nou pa di m fè fout nan anglè moun yo oubyen nan espanyòl moun yo, misye rele Limary Cruz. Misye rele Limary Cruz, Se li menm ki di li pa ka bay twòp detay sou sitiyasyon Ariel Henry a, men sa k sèten, se FBI k ap jere sekirite ak kote pou Ariel dòmi. Sa vle di sa l vle di a. E lòt sitwayen an, ki li menm se sekretè deta Pòtoriko a, pwobableman e li menm ki jwe wòl minis afè etranjè a, m kwè misye rele. E kenbe yo kenbe l! Pou di kisa l ap fè? Kenbe yo kenbe l! Apa nèg yo rele l nan telefòn, yo mande l sa l deside, li di li menm e tounen l bezwen tounen. Donk e kenbe yo kenbe l. Aprè yon tan, yo gen dwa di yo te kidnape PM nan. Ou sonje sa nèg Lavalas yo te di an 2004? Se te kidnaping yo te fè sou Aristide. Yo ka di sa pou PM nan, Guerrier. Yo ka di sa pou PM nan. Ou konprann? Men kounye a, se kisa nou ka atann lè PM nan vini? A! Konviksyon pa m nan fèt deja. Menm si Ariel te rantre la avèk tout garanti kominote entènasyonal la, tout garanti Lèzetazini, tout garanti Letènèl, tout garanti Lisifè, pa gen okenn fason pou PM nan soti vivan non. Alò lè m di soti vivan, atansyon wi, e pa mouri m di non, m konnen nou. Soti vivan, swa pou l rete kòm premye minis, pou l kontinye. Il est rapporté, Guerrier. Mardi soir, genlè lè Ariel fèk ateri Pòtoriko Guerrier, gon reyinyon ki fèt sou Zoom ansanm avèk des dirigeants de la caricom. Yo di Ariel men kisa pwopozisyon yo ye, 1, 2, 3, 4. E pami pwopozisyon yo, gen yonn ladan yo fòk ou demisyone. Ariel di, retire sa nan lespri nou. Bagay demisyone a mwen m pa ladann. Si gon grenn bagay mwen bezwen fè nan moman la se retounen nan peyi m. Associated Press k ap pale, se pa mwen, m pa t la. M pa t avèk nèg yo, m pa pale a nèg yo Guerrier. Li di si gon grenn bagay li bezwen fè nan moman se retounen nan peyi l. Se sa l bezwen fè. Nan vi wè peyi l. Petèt peyi a manke l Guerrier. Bri bal yo manke l. Ou konprann? Teritwa pèdi yo manke doktè a. Anvi wè peyi l. Moun k ap mache nan lari pa gen kote pou yo dòmi, l anvi wè sa tou. L anvi wè sa, peyi a manke l. Men kwizin ayisyèn nan ka manke l tou. Non, li bon vre. Yo fè ti diri a lalo nan Vila dakèy la anlè a. Ou konprann? Yo fè ti. Gen anpil bagay ki ka manke l. Gen anpil bagay ki manke l, ou konprann? Si l gen mennaj li konn al wè l anlè a tou. Li gen dwa, yo gen dwa manke l tou. Antouka, PM nan di li menm bagay demisyon sa retire l nan tèt. Men sa l ap dirije la? A bon? Se kesyon sa m ta pral poze, apa w poze m li ou menm. Kounye a m ta ka mande poukisa PM nan anvi vini konsa? Èske l paske l estime tèlman gen dezòd se li k pou vin met lòd la? Tant mieux. Paske l di peyi l gen pwoblèm, fò l gon bagay li ka fè toujou, li ka sove. Èske se paske PM nan twò renmen pouvwa? E ke l pran l kòmsi se byen manman l ak papa l, li pa vle kite l, li prefere mouri pou li? Oubyen èske PM nan gon bagay l ap kache, li kwè ke si l pa premye minis ankò, si l pa gen pouvwa ankò, y ap dekouvri l? Se kesyon m ap poze. Egzakteman, tout Ayisyen sanse ta ka poze kesyon w poze a la. Poukisa PM nan enterese retounen nan peyi a avèk tit premye minis konsa? Pase imajine w Johnny, on moun ou premye minis, prizon ap kraze, ou pa la. Ou se premye minis, teritwa ap pèdi, ou la w ap konstate. PM nan vle di si l te la sa yo pa t ap fèt. Ah bon? Ah ben.